Je bénirai l'Éternel en tout temps, sa louange sera toujours dans ma bouche. Que mon âme se glorifie en l'Éternel, que le malheureux écoute et se réjouisse. Exaltez avec moi l'Éternel, célébrez tous son nom. Frè m ak sè m yo, maten an, nou salye ou nan non Senyè Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Sa k ka ranplase prezans Bondye nan lavi w maten an? Wi, se sa otè a chante pou l di. Kisa ki kapab ranplase prezans ou nan lavi m? Anyen, anyen. E, mes bien-aimés dans le Seigneur, e m pa konnen pou ou menm, men c'est sûr et certain, pou mwen menm, e se sèlman Bondye ki kapab konble tout vid mwen yo. Aprè Bondye, e fòk mwen di w, mwen se tankou yon machin san fren ki ap kouri. A vle di ke li ka fè aksidan a nenpòt kèl ki moman, e san machin nan pa gen yon pilòt k ap pilote l, e san avyon an pa gen yon pilòt k ap pilote l, e a nenpòt kèl ki minit ou ka wè ke avyon sa a, li li menm, li rive ateri yon kote ke li pa te dwe ateri, gen dega ki ka fèt. Ebyen, mwen se yon avyon, e mwen kapab di w maten an, pilòt ki ap pilote mwen, se Jezi Kris de Nazarèt, m pa konn pou ou maten an. Wi, frè m ak sè m yo, kèlkeswa kote ou ap tande emisyon Priyè Matinal maten an, depi ou tande vwa sa, ou gentan konnen ke se Priyè Matinal ki rantre lakay ou maten an. Nou ap pwofite okazyon sa a pou nou poze w ti kesyon sa a. E kisa ki kapab ranplase prezans Bondye nan lavi w? Ou kapab poze tèt ou kesyon sa, e si ou ta gen yon moun ki chita bò kote w, e ou kapab poze l kesyon sa. Di l kisa ki ranplase, ki kapab ranplase prezans Bondye nan lavi l. La parole de Dieu dit que Jésus fait une déclaration, quand il dit, car je vous laisse la paix, je vous donne ma paix, car je vous la donne pas comme le monde la donne. E sèvant lan deklare, li di lè l potko rankontre Bondye, li pa t ko janm gen lapè ditou. Li pa t janm gen lapè ditou. E, men byeneme, petèt ou kapab di de ki lapè ke sèvant lan, li menm li ap pale la, paske si n ap viv nan mond ke n ap viv lan, e nou kapab di ke kretyen yo, yo pa an pè vre, men tout moun ki gen esperans syèl, menm si w ta wè yo toumante isiba, men yo konnen ke yo pral viv an pè pou letan e pou letènite. Amèn. Maten an, pastè nou yo ki ap tande nou chak maten, petèt yo kapab poze menm kesyon sa a, Kisa ki kapab ranplase prezans ou nan lavi m, Senyè? Wi, petèt pastè Clesius Fenelis ap poze kesyon sa a, pastè Alexius Fenelis ap di menm bagay la. Pastè Pierre Jean Baptiste ap mande Senyè maten an, kisa ki kapab ranplase prezans ou nan lavi m? Maten an, se sa ke sijè emisyon an, kisa ki kapab ranplase prezans Bondye nan lavi w? Frè Joseph Maclidson, se kesyon ke n ap poze maten an. Men byeneme dan le Senyè, si ou ta fè yon analiz e pou ta reponn a kesyon sa a, sa k ka ranplase prezans Bondye nan lavi w? Ou wè gen anpil moun jodi an ki nan levanjil se vre, nou nan levanjil se vre. Men sepandan, olye de mond lan, olye de payen yo ta jwenn yon egzanp nan nou, ta wè nou kòm yon modèl pou yo swiv Kris, gen anpil nan yo atravè de konpòteman anpil kretyen, yo oblije di yo pa pral legliz. Poukisa? Se tankou ke kretyen an l ap mache avèk Bondye, men yo pa fin satisfè, yo pa kwè ke Bondye ka konble tout vid yo, tout vid yo. Yo pa kwè ke Bondye ranpli tout wòl nan lavi yo. Sa vle di kretyen an toujou anpil nan nou e toujou gon bagay ki fè e mond lan jwenn yon sijè de kritik, kote pou yo kritike levanjil. Sa vle di nou toujou gon bagay nou montre mond lan ke malgre n ap sèvi Bondye e n ap chèche nan mond lan, sa di nou pa jwenn li nan Bondye. E sepandan, e otè ap deklare e la pou l fè nou konnen kisa ki kapab ranplase prezans Bondye nan lavi nou. Sa vle di kisa, mes bien-aimés dans le Seigneur? Depi yon moun gen Bondye, depi yon moun gen prezans Bondye, Matye 6 vèsè 33, Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, car toute autre chose vous seront données par-dessus. Sa vle di kisa, mes bien-aimés dans le Seigneur? Lè w gen gras Bondye, lè w gen prezans Bondye nan lavi w, tout lòt bagay ki nan mond lan, se djegi yo ye, se yo k pou mache dèyè nou. Kisa k ka ranplase prezans Bondye nan lavi nou maten an? Mwen t ap mache, hein, lavi m pa t gen sans. Mwen t ap mache, m pa t gen direksyon. Tout sa m te eseye. Men, bien-aimé dans le Seigneur, ou te ap pale la maten an. Petèt pou yon moun ki ta rive nan yon pozisyon ki santi ke li kòmanse vle dekouraje, li vle al chèche refij li yon lòt kote. Jiskavan nou priye maten an, nou vle fè w konnen depi ou gen Bondye nan lavi w, tout vid ou yo konble. Se sa n ap ansenye w maten an. Jiskavan menm n al priye. Paske le pli souvan, mes bien-aimés dans le Seigneur, nou priye se vre, nou priye se vre, men priyè la se tankou li te pase nan zòrèy goch, li sòti nan zòrèy dwat. Paske depi ou pa mete an aplikasyon, ou pa met lafwa w, ou pa kwè nan Bondye menm lè n priye pou ou. Menm lè priyè a te efikas, men ou menm ou p ap ka jwi gras la an retou. Paske se pou toujou kwè ke Bondye ka fè tout bagay. Lè w kwè ke Bondye ka fè tout bagay, epi Bondye atravè de priyè, atravè de priyè, lè w frape, l ap ouvè, lè w mande, li va ba ou. Men fòk ou toujou gon fèm asirans ki pou fè w konnen ke menm si moman yo di se vre, menm si moman yo fè nwa, fòk ou toujou asire w ke Bondye li menm li ka fè tout bagay. Bon, mwen pa konn pou ou, men espesyalman mwen menm, depi Bondye pran te jwenn mwen, li pran plas nan kè mwen. E jan otè la fè deklarasyon an la pou l di, depi menm jou Bondye te pran plas nan kè l, lapè, lajwa fin anvayi l. A! M panse ke tout moun ki pa engra kapab di menm pawòl sa maten. Gen jou dangwas, gen jou de brouillard, gen jou d'obscurité, gen jou de ténèbres, men sepandan, kretyen an dwe toujou jwaye, paske gen jou ki parèt fè nwa, e Bondye li menm li konnen aprè moman fè nwa sa, kisa l pral fè nan lavi w. Ou te kapab di m, èske Bondye pa janm atriste? Non, Dye pa janm atriste. Tristès Bondye se lè l gade, li wè youn nan nou, antanke pitit li, kreyati li, vire do ba li, epi n al mete kwayans nou, petèt nan zidòl, n al met kwayans nou. Defwa nou menm nou fin koupe yon bwa, nou ba l fòm ni vle epi n adore l. Hein? Menm jan mesye yo, Moyiz al priye, ebyen yo pral fè sèvitè la, yo pral fè l fè yon towo bèf. Yo menm ki fin fè sèvitè a dekri yon towo bèf, li fè yon towo bèf ba yo, epi yo menm yo tonbe adore l. Se sa k ka fè Bondye tris. Lè l wè w met konfyans ou yon kote k pa ka delivre w, pandansetan li menm l ap tann ou de bra louvri pou l met lajwa nan kè w. Ak kiyès n ap pale maten an? Petèt n ap ba w yon mo dankourajman, yon mo de fòs. Bondye ap tann ou a de bra l ouvè pou l met lajwa, pou l met lanmou, pou l fè w toujou jwaye. Epi ou menm w ap chèche refij yon kote ki pa gen refij pou tèt pa l. Men byeneme dan le Senyè, maten an nou plase tèt nou sou zepòl nou. Poze tèt ou kesyon sa a, kisa k ka konble vid ou yo, si toutfwa se pa prezans Bondye nan lavi w? Legliz Lafwa Apostolik de Karis, Legliz Lafwa Apostolik de Mond Òganize, Legliz Lafwa Apostolik de Pòtoprens, Legliz Lafwa Apostolik nan Gonayiv, Okap Ayisyen, nan Jeremi, kèlkeswa kote nou ye, Okay, Legliz Lafwa Apostolik maten an ap poze yon sèl kesyon, sa k ka ranplase prezans Bondye e nan lavi nou? Tout pastè yo ki fè pati MEFANA pou le pastè ap poze tout kesyon sa, sa k kapab ranplase prezans Bondye nan lavi w? Mezanmi, tout legliz kretyèn Emmaüs Entènasyonal, kèlkeswa kote ou ye, an Repiblik Dominikani, ou ta an Ayiti, mezanmi, nan Kanperen, Okay, Petyonvil, Tòsèl, kèlkeswa kote legliz kretyèn Emmaüs Entènasyonal ye, tout pastè yo mete tèt ansanm avèk tout fidèl, dam misyonè, evanjelis, dyak, n ap poze yon sèl kesyon maten an, sa k kapab ranplase prezans Bondye nan lavi nou? Gwoup Kafe Espirityèl Matinal ap poze yon sèl kesyon maten an, e ke frè Nesly Pierre ap poze menm kesyon an maten an. Nou genyen tout manm gwoup e Jenerasyon Demerona ki ap poze kesyon sa maten an, tout manm gwoup Sentete a Letènèl ki ap poze menm kesyon sa maten an, e tout manm gwoup AJDS sa. Mezanmi, gwoup ki sa w pote pou non, gwoup Kafe Espirityèl, gwoup priyè matinal, yo tout ap poze sèl menm kesyon sa maten an, sa k ka ranplase prezans Bondye nan lavi nou maten an? Maten an, n ap pwofite okazyon sa a, n ap pwofite moman sa a pou nou di ou echwe tande, lè ou panse ke yon mari, yon madanm kapab konble vid ou. Pou ki rezon nou di sa? Se paske gen anpil moun, lejou menm yo jwenn madanm nan, lejou menm yo jwenn a mari a, mezanmi, ki sanse vle montre w ke yo abandone Bondye. Yo montre w ke yo kite Bondye. Paske gen moun, jan l te ye avan l te marye a, jan l te zele nan levanjil, byenke Pòl di lè nou marye, w ap regle afè legliz e w ap regle afè fwaye w an menm tan. Hein, w ap jere afè espirityèl e w ap jere afè sosyal an menm tan, nou dakò. Men sa pa vle di non, mes bien-aimés dans le Seigneur, lè m fin marye, lè w fin gen madanm ou, fin gen mari w, epi pou di se sa m t ap chèche, bon, legliz pa enterese m ankò. Lè w fin gen bebe a, pou di bon se sa m te bezwen, legliz pa enterese m ankò. Lè w fin gen kay la, pou di bon, se sa m te bezwen, legliz pa enterese m ankò. Sa k ka ranplase prezans Bondye nan lavi w? Bondye beni nou maten an, nou pral priye. Mwen santi ke, sensèman, mwen kontan. Paske, petèt, mes bien-aimés dans le Seigneur, ou gen dwa pa gen yon bèl machin, ou gen dwa pa gen yon bèl kay, byenke tout sa yo se pou nou Bondye fè yo. Ou gen dwa pa gen yon avyon, ou gen dwa pa, mes bien-aimés, ap viv tankou yon milyonè, yon milyadè, men, pèmèt mwen di w maten an, prezans Bondye nan lavi w, menm si w ta gen tout milya nan mond lan, menm si w ta gen tout le monde entier, li p ap enpòtan pou ou si toutfwa ou pa ta gen prezans Bondye. Men, li enpòtan wi, pou ta rich epi pou ta gen prezans Bondye an menm tan. Mes bien-aimés dans le Seigneur, lè w t ap fè byen, t ap gen anpil charite, lanmou, ou t ap ede anpil moun sèvi Bondye pi byen. Si toutfwa ou ta rich, ou ta milyonè, men prezans Bondye ta nan lavi w. Sa pa t ap koute w anyen pou ta rich, pou ta milyonè, san w pa gen prezans Bondye nan lavi w. Nou pral priye, mes bien-aimés dans le Seigneur, avèk zanmi nou yo nan Karis, nan Wanament mond òganize. Nou pral priye avèk zanmi ke nou gen Santo Domingo yo. N ap priye avèk zanmi nou gen nan Santiago maten an, zanmi nou gen nan Moca, e kèlkeswa kote w ap tande nou maten an, Miss Caslanda, e nou salye w maten an. Maten an, lafanmi Joseph t ap kriye avèk de men anlè, Yo t ap di kisa k ka ranplase prezans Bondye nan lavi yo. Lafanmi Mérona, lafanmi Clément, lafanmi Pierre, lafanmi Pierre Louis, lafanmi Jean, lafanmi Jean Baptiste, fanmi Mani, lafanmi Adi, tout lafanmi Etienne, tout fanmi yo maten an te gwoupe tèt yo ansanm pou yo kapab di sa k ka ranplase prezans Bondye nan lavi yo. Lafanmi Bastien, lafanmi Demelis maten an ap di yon sèl pawòl. Nou pral priye pandan kèlke minit e nou panse ke, mes bien-aimés dans le Seigneur, ou gentan konnen plis ke se Bondye ki ka konble tout vid ou yo. Ebyen, avèk Bondye, e nou kwè ke tout difisil ap vin fasil pou nou maten an. Pastè Bellegarde, Bondye beni w, ke gras Bondye kouvri w. Nou salye madanm ou, pitit gason w, maten an kèlkeswa kote w ap tande emisyon sa a. Pastè Gérald, Jean Junior Gérald, e n ap salye Pastè Gérald depi Kore di Nò ki ap tande emisyon sa a chak maten. Zanmi Ozetazini nou ye, e nou genyen chak maten ki toujou ap tande emisyon sa a. E espesyalman Makomè Day ki ap tann emisyon sa chak maten. Nasilo Clergé, Bondye beni w. Seigneur éternel, Dieu tout-puissant. Maten an, Seigneur Dieu, Papa chéri, atravè de sèvitè ou, sèvant ou, Dieu d'amour, ki t ap chante, kisa k kapab ranplase prezans ou nan lavi nou? Seyè, lè nou reyalize, Seyè, depi nou fèt, wi, Seyè, jiska mentenan, daprè tout analiz ke nou fè, nou wè san prezans ou nan lavi nou, Seyè, nou se yon avyon san pilòt. Nou wè san prezans ou nan lavi nou, Bondye, nou se yon machin san fren. Seyè, men avèk prezans ou nan lavi nou, nou gen tout bagay. Seyè, nou beni non w, nou egzalte non w, nou di w mèsi pou sa. Mèsi pou sa ou ye e sa w reprezante nan lavi nou. Seyè, nou p ap janm sispann temwanye grandè w. Nou p ap janm sispann beni non w. E Seyè, si nou ap viv, se pa nou menm ki viv vre. Men se prezans ou nan lavi nou. Paske dèfwa move moman yo konn vini, Seyè, pou pote nou ale. Tristès. Maten an, Bondye, petèt gen moun k ap tande emisyon sa a, gen kote y ap tande nou. Yo pa t konnen ki kapital enpòtans ke w gen nan lavi yo. Yo pa t konnen ki sa w reprezante nan lavi yo. Se sa ki fè lepli souvan yo konn ap chèche refij yo lòt kote. Men maten atravè de kesyon an, Senyè Dye Papa cheri, otè a t ap poze, sa k ka ranplase prezans ou nan lavi nou? Sa fè n santi maten an, Papa cheri, genyen nan nou maten an ki pral repanse, ki pral retrase, Seyè Dye Papa cheri, o, plan lavi nou ankò. Paske, Seyè, nou konnen maten an plis ke san ou menm, o, Seyè Dye, o, nou gen anpil vid lakay nou ki p ap janm ka konble, men avèk ou menm tout vid nou yo kapab konble. Ebyen maten an Seyè nou desann nou devan w. Nou imilye nou devan ta majeste. Nou desann nou devan prezans ou maten an. Wi, Seyè Dye, Papa cheri, pa gen anyen k ka ranplase lavi etènèl ke w ba nou. Lavi etènèl. Wi, mèsi Seyè Dye, Papa. Maten an, Seyè, tande kri nou. Tande kri pitit fi w yo. Tande kri pitit gason w yo, Bondye. Oh, mèsi Seyè Dye. Alelouya, alelouya. Oh, glwa a Jezi, mèsi Seyè. Prezans ou nan lavi. Amèn. Sa ka ranplase prezans ou nan lavi mwen. Amèn. Oh, yeah. Oh, yeah. Sa ka ranplase prezans ou nan lavi. Anyen, anyen pa ka ranplase, Seyè, prezans ou nan lavi nou. Gen moun k ap tande, Seyè Dye, maten an emisyon sa a, ki va santi yon fòs. Wi, Senp Echinò ap mande w sa k ka ranplase prezans ou nan lavi l maten an. Sè Junior, Sendika, Sè Fioli. La famille Fenelis ap poze kesyon sa maten an. La famille Rock Logis. Oh, mèsi Seyè. Mes chers frères et sœurs, amis dans le Seigneur, maten an, se te kesyon ki nou te kapab poze. Atravè emisyon sa, Priyè matinal, kisa k kapab ranplase prezans Bondye nan lavi w? E nou beni non le Senyè ki te ankò fè nou gras. Pou kote yè swa nou ta plonje nan somèy de la mò. Men le Senyè fè nou gras ki nou leve maten an. E li t ap pale avèk nou maten an. Mwen santi ke otè a te remonte kouraj mwen maten an. Yon sèl bagay n ap mande pou fè, ou kapab abòne avèk nou epi pataje l pou nou silvouplè. Sa kapab koz anpil moun vin gen konfyans nan Bondye e se va yon sijè de benediksyon pou ou tou. Se toujou frè w la, sèvitè Roberto ki toujou pase chak maten pou priye avèk yon fanmi, yon zanmi, yon kouzen, yon kouzin, e pou priye avèk yon frè, avèk yon sè. Dè fwa ki konn santi yo dekouraje, yo santi yo sèl, ebyen nou toujou pase pou nou ankouraje w, priye avèk ou chak maten. Nou panse ke le Senyè p ap manke pa beni ou menm ki pataje e ou menm ki abòne e ki pataje l. Le Senyè p ap manke pa beni w. E si w ta bezwen kontakte nou prive, nimewo nou se 809 432 27 69. Si w ta bezwen kontakte avèk nou. N ap salye tout manm legliz Lafwa Apostolik ki nan Dosmò. Nou wè ki ap fè yon si bèl travay. Bondye p ap manke pa beni yo. E nou m ap salye anj legliz lan maten an. Nou mande ke Lesenyè kontinye fè wout avèk li. Babay, randevou kase pou demen, si Dye ve.